Si le cinéma est un art, ce film, vous devez le voir. Circonstance. Un film mettant en vedette Sophia Beauplan dans le rôle Sophie, Jocelyn Dorilus dans le rôle Rose, Sonny Paul as Paolo, Dadou Dorval dans le rôle Jay. I'm gonna call the police. No, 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 no. I am. Circonstance. Lori, Lori, no, no. Wè fanm, tout bon trete yo pi byen, se yo fè pase plis mizè. Après la Floride, la République dominicaine, la France, la production MC Bob projette ce long métrage au Rendez-vous Club Hôtel le lundi 21 août 2022 à partir de 5h PM au prix de 500 gourdes, guichet 650 gourdes. I intend to finish what I started. Ou wè si w pa stop kaka sa, m ap prete w de piti nan sa. Paolo pa gen dwa leve men sou ou nan sans sa a. M pa jwenn a misye. Misye konnen Etazini, moun pa leve men sou moun. Do you know Rose? You remember Rose? You do know Rose. I don't know who you talking I'm her friend. Do you know her? Sera animé par Robinson Lejeune et Toupi Chai. Circonstance sera accompagné d'une live performance avec les artistes comme Nadine Authentique, Tayou, Andrew Niero, Walson Polydor, DCM, Wata Miwata. Retirez vos billets à Lucda, Maison de mariée et décor, rue Sainte-Ode, numéro 3, La Coupe, Brother Joe Bar, 5e rue El Chalet, numéro 5, Radio Flambeau Inter, Champsaulm, Radio Toxique. Enfin, My Dream, Snack Bar, 323 rue du Massey Estimé. Info 42 42 86 86, 43 82 10 93. Circonstance. Un film à voir et à revoir. À revoir.